Latèloji. E what's up, Sambano? Mwen menm? Yeah, ou menm menm, wi. Wi. Kote w sot la menn? Lakay mwen m soti wi. Sa w ap fè la? Etidyan m ye wi. Oh, sa w etidye menn? E Latèloji. Latèloji? Wi. Sa k nan bèg sa? E rada vali, e rada, rada basalye m ap fè semèn. Gade pou wè, gade pou wè, gade pou wè, frè, gade pou wè. Ou pa wè rad, rad. Ou rekonèt, èske ou rekonèt malpougra? A jwenn brat la. Malpougra? Premye fwa m tande non sa wi. Premye fwa w tande l? W ap bay manti. Non menn. Mezanmi m pa bay manti non. Yo, fò w poze rasta. Nèg la etidyan li ye menn, kite nèg la ale tande menn. Wi. Yo pa ret la tande, n ap fon ti netwayaj la tande. Nan ok dakò. Mèsi anpil wi. Yeah, pa cho. Bòs la, kisa n bay misye bòs la? N pa bay misye l ap di nou mèsi. Oh, m pa bay misye anyen, misye ap vin di nou mèsi. Yo, fò w bay respè menn, yon etidyan li ye menn. Fò w respekte etidyan menn. Yo, Mesye, ann ale tande. Gen nèg sa yo deyò a wi frè. Ouga, lakay ou a m pase la wi. Parèt devan lakay ou a, gade zanmala, kay la seke nèt. Hein? Ki lakay? Lakay ou a. Kote m rete? Ou voye m al fè valiz la men m panse ou ka dèyè a. Hein, hein, m voye w al fè valiz, m te di w pase. Ou fout konnen m ret lòt bò ankò. Bagay sa ta lanmen m ta ret nan ti kay sa. Pè Malpougra. Hein, m voye w al fè yon valiz, ou konn kote w ap jwenn mwen. M di w, ou met, ou pot rad mwen. A ou konnen m pa ka al lòt bò, m al pran rad. M pot rad pou ou. Kalezo m pa konnen. Kalezo genlè ale m pa konnen. M pa konnen. Pè Malpougra, yo gentan fout mwen souflèt. Bon, kisa w konnen m di m ye? Zamala modi? Wi. Se yon gwoup nèg, yon gwoup nèg. Hein? Gwoup medam nou te wè pa, sa pa anyen. Anben, wi, sa n ap fè la kounya la? Ou pote rad pou mwen? Wi, m pot rad pou ou, wi. Kouman n ale? Ti bwat la anba, kot ti bwat la? Ti bwat la, fò w konnen, ou byen fè konplo, e kèk konplo yo voye w. Se pou di m yo voye w, wi. Se pou di m yo voye w kounya. Ou mande moun yo, hein? Ou y ap vin di w sezi fò w te kite bagay pou yo. Men nou kite valiz la nan men. Y al fouye valiz la, moun yo fè. Bon, m pral retounen, m gen ti rad ladan l, wi. Ou gen ti rad. Ki mele bagay rad? Ou pa konnen si yo wè valiz nan men nou an fanmi. Y ap konnen nou gen bagay. W ap fout retire, mwen retire chapo lèd nan m fout mete yon lòt ti chapo. Men jan a ti chemizèt la la, men bon, sa n ap fè menm? Gen yon nèg ki gen yon kontak. Yon ansyen bòs. Men m pa konn si misye toujou fè dil. Alò te gen moun ki konn sot Miami, gen lòt bagay, men misye te konn fè dil deja. Ah, patnè ki te konn vin nan òfèv ou kote w la? Ki te konn vini an. Ok, ok. Se konn misye gen yon kontak. Li te konn gen lò vre wi. E kontak la, li te ban m kontak la. E se yon sèten de bèl papi. Woy! E, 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 e. Bèl papi misye rele, e se avè misye m pral kontakte. E m pral fè yon fason pou m jwenn kontak misye pou m rele misye. Ok, ok, ok. Se avè l, se li nou ye, se misye ki gen lajan. Kèlkeswa dil ki genyen an, se li menm, se pa li pou yo pase. Ya, se li menm ki pral ba, se li avè l m pral fè dil la, ou konprann? E se yon bon nèg li ye tou, gen dil lè w al fè l an fanmi, ou ka mouri wi. Se zam pwente wi. Enben, tankou nou menm nou pa gen zam, kijan nou pral fè dil la? Nou pa gen zam? E vre, nou ka al nan dil avèk de anndan nou. Ay fout, nou pral achte zam? Oh, gade an fanmi monchè. Ay fout. M ap loure, m ap loure, m ap loure zam. Hey! Lemond! M ap loure zam. Men ti vagabon genlè pè kolo a. Li bezwen konn tout bagay. Ah, ki bon, jis kote nou ye la, kote pè kolo nou ye. Konn kote nou ye la, nan dezyèm plèn nou ye la, an fanmi. E fout nan dezyèm plèn nou ye la, an fanmi. Kounya an fanmi. Woy! M gen yon kèk genlè bagay la te ban mwen, pwa konbwa yo ban mwen yè swa ka. Enben, al twalèt. E m te di w m p ap manje wi. Ah, men, nou te grangou. Ah, men kenbe, kenbe, m pral lage de bout. Ah, ou pral nan plenn nan? E pwa kongo a wi. E bèlè sa. Moun yo ban m bagay la avèk yon bòy farin manyòk. Oh, ah, ou konnen moun sa toujou. M te di w pa pran ou la ou pran. Ou di ou grangou, mon. Kounye a m pa ka fè moun yo mal. Non, papa Boug la, depi avan n ap mache, nou te ka pa manje. Anpa. Hein? Veye a goch, veye a dwat, wi. Wi. Premye dyare mwen ki di wi. Ou di moun nan w pap manje, y ap fòse w. Gad. Kounye a la li pral fè, li pral, kòman, an, li pral fè dil a bèl papi. Kòm se men tout li pral bay bèl papi. Li pa ka lonje tout. Li pral rich. Talè konsa w tande l rich la, li rich la li pa fout ban m. Li pa, tonnè kraze m. Wouch manman! Tonnè kraze m, gen bagay. An papi! Lètil! Sentespri wè w! Jewova wè w! Bondye Toupwisan wè w! Gade kaka. M konnen l bese l pa wè m wi. Angèt. A m wi! Enben, Jezi e konsa l ye nenpòt kote l ye, li wè w wi. Ou mèt anba tè l wè w. Eh bon. Ok. Konan gèt mesye. Manman. Enben pa malbougra fè vit non. Gèt mesye m pa kòmsi m pa gentan pran ladan li wè m. Eh gade. Sa w t ap fè la menm? Eh gade m t ap gade kòman yo klere. Eh yo klere. E gade la premye fwa w wè yo. Eh m t ap konplante m t ap gade yo byen. Lopital. Sa w fin di m la? Lè w gade sou papa, w fin di m nan lopital la. Ou menm menm mache pa ka mache. Tonton m pa la non big. M di w mennen m lopital ou pa vle mennen m lopital. Sonje e tonton m k ap fè vag wa pou ou sèlman, pa mennen m lopital. Misye ap misye, ou pa konn medam m sot rankontre la. E pa de bat yo pa sot bat mwen non. Y ap mande m ti bwat, ti bwat, ti bwat mwen menm. Mwen menm tonton m bezwen, y ap mande m ti bwat. Ah yo bat ou pou ti bwat la tou? Wi. Ay fout! E kraze yo kraze m epi ti bwat la m jwenn m ba li, li pa menm nan men m ankò non. Ou menm e fyèl ou pou yo te pete, paske nan men w li te ye. Nan men m, ay ay! Nan men tonton m li ye kounya, li pa nan men m, li pa nan men m. Anben sa fè tonton w ap woule w, li pa nan men w. Kanpe la! Kanpe la! Kote sa w soti la? Avanse. Ale. Oh mezanmi, Jojo pa pran l mesye. Ale yo kouche. Kouche atè a, kouche atè a. Way, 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 way. Ay, dekabèl. Mezanmi, chèf la. Chèf la, m pa konn anyen non chèf la. Chèf la fanmi an mòde chèf la. Chèf la fanmi kouche. Woy, chèf la, woy, woy, woy. Kot bwat la? M pa konn anyen chèf la. M te jwenn bwat la, m te jwenn li. Epi lage m pou m pale non, lage m non. Fè misye kanpe. Kanpe kote w jwenn bwat la? Li fè m mal wi talè l kite l lage m pou m jwenn bwat la. Non kouche w menm, kouche. Chèf la fanmi an mòde. Fanmi an mòde. Chèf la fanmi an mòde. M jwenn li wi. Men l pa nan men m non m bay tonton m li. Tonton m di li pral malpougra pou lafwa wi. Kibò, kibò? E la m rete wi, la m rete wi. Fè misye mache, ann ale. Fè sa rapid. Leve w menm. Chèf la, mèt ale. Leve! Mèt ale. Mache. Ak sa w bann frekan wi bò isi. Yeah, kanpe la, kanpe la. Chèf la. Ki kibò, kibò? Lonje dwèt ou kote misye rete. M pa konn anyen. Lonje dwèt ou kote li rete a. Pale non menm. E ou pi gran, pale pi gran, ou pi gran. E la wi li rete, la, la, la. E la pou m wè. Ey, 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 m te di nou tonton, li pa tonton m vre non, ou konnen tout moun sou katye a depi yo granmoun e tonton rele, li pa tonton m vre non. Kibò li rete, kibò? E la, la m konn wè la. La wi, la, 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 la. Ok, mesye nou fè nèg yo tounen. Ok, tounen. Wè pa kite m wè nou la tande. Depi n kite m kwaze avè nou m ap fann tèt nou. E gad ma gaspiye de sa.